Wi. Anfèt, Tony, w ap swiv mwen, wi. M gen yon, wè, mwen te oblije fè yon remix paske Gwadloup, Matinik, Sent Lisi, tout moun t ap rele m pou rete la. Donk, sa vle di ke m te di, kèt, mizik lan sanble rive lwen, epi m di, kèt, ban m fè yon remix pou m wè sa sa fè, e m fè remix la avèk Oswald. E lè m te mande remix lan, majorite moun te di m Oswald. So, m fè remix la avèk Oswald. Oswald just tiye track la. M pa menm anvi soti l ankò paske l twò byen pase sou mizik la. Trè byen. Men kounye a, Rutshelle, men ki lè ke remix la ka soti li menm? Sa m ap fè, vu ke album mwen an pare tou, donk m ap eseye gade pou mwen apre tout bagay yo fini paske m oblije tann kite rete la fon ti mache toujou. Epi, paske m pa vrèman fè pwomosyon pou mizik lan, se jis ke mizik lan soti, epi bon, vwala, kowona anvayi le menm jou. Donk, m ap tann tout bagay fini pratikman, epi apre sa pou nou lanse remix.